Sa k ap fèt, sa k ap fèt, jodi a la nou retounen pote pou ou yon nouvo videyo. E avan tou n ap mande w si w poko abòne avèk chanèl lan pou kouri fè sa, jan w ap gade l lan la. Ok, nou pote yon pakèt bèl videyo pou ou, yon pakèt videyo k ap itil ou, e nou gen lòt bagay toujou k ap vini. So, ou menm ki poko fè sa, n ap di w tanpri al abòne avèk chanèl lan yon fason pou still ret konekte avè nou. Nan videyo jodi an la, nou pral montre w kòman pou kapab itilize Google Translate san ke ou pa gen entènèt. Sa vle di, ou pral kapab tradui nenpòt sa w vle an, nenpòt pawòl, nenpòt tèks, san ke ou pa gen entènèt sou telefòn ou an. Deja nou di w mèsi paske w ap gad videyo sa a. E n ap pati nan videyo a la kounye a. Ok, so nou konnen Google Translate li la pou sa w bezwen tradui an nan nenpòt lang nan. E ben li disponib la pou kapab ede w nan lang. Li vini avèk 4 opsyon nou ka wè yo anba la. Ok, so yo ba ou plizyè metòd yon fason pou kapab ede w tradui tout sa w ta renmen tradui, tout lang ou pa konprann. Ebyen, jan ke nou di l lan la, jodi an la nou pral ba ou metòd kòman pou kapab itilize l offline. Menm si w pa gen entènèt, w ap ka tradui sa w vle a. Sa w ap fè, nou prale nan 3 ti ba sa la ki agoch anlè a la. Ok, jan nou wè l lan la. Epi nou prale nan offline translation. Ok, lè nou rive la nan premye pati sa la, n ap wè ke yo gentan kwoche pou nou English, sa vle di anglè a gentan telechaje li menm, li sou sistèm nan, sa vle di nou pa gen pou nou telechaje l. Enben, lè w desann la, lè w desann la, sa se tout lang ki disponib yo la, ou kapab telechaje. Sa vle di yo tout gen package yo la pou telechaje. So, kounye a la, ou menm pa egzanp ki ta renmen telechaje fransè a, French, w ap just klike sou li pou fè download. Ok, la, li kòmanse telechaje. Sa vle di w ap telechaje package fransè a. Sa vle di nenpòt lè w ap tradui nenpòt mo fransè, ou pa bezwen gen entènèt. Si w vle tou, gen kreyòl, nou gen kreyòl, Haitian kreyòl. Ok. Ou telechaje l osi. E si w vle Spanish, ok, Spanish, ou wè Spanish la, espanyòl, ou sèlman ale, epi yo ba w tay la konbyen li ye. Ok, li 44 megabyte, epi ou just fè download. E lè w monte anlè a la, li afiche pou ou processus de téléchargement. Sa vle di, la, package ou yo la, y ap telechaje. Men, fò m di w tou, y ap bolonti entènèt paske yo pa lejè, package lan li vrèman lou. E deja nou wè size yo deja. Ebyen, lè yo fin telechaje yo, l ap kwoche menm jan avèk anglè a la ki anlè a la. E answit, w ap genyen yo disponib menm lè w pa gen entènèt, w ap kapab tradui nenpòt sa l ye an la sou Google Translate. Sa se yon metòd ki fèk vini tou. Metòd sa li menm, li pèmèt ou otomatikman ou kopye yon tèks. Depi w fin kopye tèks lan, li tou al nan Google Translate, li tou mete l pou ou, ok. So, sa w ap fè, ou prale nan turn on, w ap kwoche l la, epi baton. Nenpòt tèks ou ta kopye yon kote, ou p ap menm bezwen vin paste li oubyen vin mete l la, l ap tou antre pou kont li la, epi l ap tou ba ou tradiksyon an. Se te yon plezi pou n te ansanm. A la prochèn. Bye bye.